konnen ke le 29 oktòb 2020, Evelyne Sincère te kite lakay li e l te gen randevou avèk Obed Joseph. Jodi a, n ap prezante yon konferans espesyal sou dosye ki gen pou wè ak Evelyne Sincère, 22 zan, jèn ekolyè sa a ki pèdi lavi l nan kondisyon ki tris e tout sosyete an, tout moun, tout fanmi an te pratikman tris fas a yon jèn konsa ki gen tout espwa l, ki gen tout boulva l, kote ke 3 vagabon fòse l fèmen zye l. Kòm nou konnen ke le 29 oktòb 2020, Evelyne Sincère te kite lakay li e l te gen randevou avèk Obed Joseph dit Kiki. Yo te rankontre Kafou Ayopò e premye rankont yo, yo te fè l deja le 26 oktòb 2020. E se atravè rezo sosyo, asavwa Facebook, ke yo te rankontre e yo t ap fè echanj. E selon tout esplikasyon Obed bay, li fè konnen ke Evelyne te fè konnen ke papa l se pastè, papa l gen biznis. E tou Obed tou te chante tou katamwa l. Vwala lòt 2 nèg sa yo, yo razè, sa yo di yo bezwen lajan, yo di. Sa potko janm rive fèt. Pa rapò avèk sa ki vin pase, e mesye ou te poze m kesyon sou Evelyne Sincère, kiyès Evelyne ye? An peu de mots, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m, lè siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa te yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis swa oto pat konsa, oubyen moto pat. Epi nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Evelyne Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Evelyne Sincère. Epi Pa la swit, Michel Domessan te ansanm avèk mwen. Michel Domessan te gen kòd nan men l, li te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen, mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou mare l, nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l, nou pote l anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Bon, rezon k fè yo fè sa, nou fè sa. Rezon k fè nou fè sa. Robert, tande kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Ou dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Kijan nou te fè pou nou kidnape l? Pandan ke nou fin kenbe l, nou mare ponyèt li, bouch li, eksetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Sa n te fè avè li apre? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se mesye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l anyen. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman, m te benyen l, fè twalèt e tout sa. Ou pa pil ji nan men nou? Epi. swa Michel oubyen Eva te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou, li te sal tou, yo te retire kilòt la. Bon, m pa konnen pou ki rezon. Tifi a te sal tou fè l te detache? Ou ben, se mennaj ou. Ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou, pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li lan men nou, li inosan, li pa fè, li pa fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike l rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Bon, dabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum, on dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Ok. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 000 goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa twò piti, etsetera, yo p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi yo vin retire l kote l te sekestre a, yo mete l touprè li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounya la, Michel te reponn li, m pa sonje sa li te di, men li te di l non, se pa lakay li. Epi, Michel Domessan, li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel peze zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Li t ap tire pye l, right? Epi, pandan ke l ap tire pye l pou evite twòp bri, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. Se likid la, e likid nou te ba l bwè a. Nou te di se pwazon an. Li konpoze de mariwana epi pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. Kisa li la? E pwazon an. Michel. Non. Pwazon an, kiyès ki konpoze l? Evan te pwogram marijuana, te met lòt bagay la. Eval te pwograme marijuana ansanm avèk lòt bagay li mete ladan l. Pwazon rat la. A vrè di, m pa konnen si se pwazon rat li met ladan l paske li pa t fè l devan. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li l, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed, m met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Apre sa, Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann, li retire l. Obed, pou pa w ap di misye, ou gade l? Wi, pou pa m ap di. Pale, gade l oubyen pale avè l? Mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? E lè l vin peze, e lè ou vin, ou di konsa, ou lage kou l la pou ka retire lòt la? Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze kou l. Rete la ou fè sanblan, monchè. Non, se pa Ou te peze kou l. Ok, ou te peze. Pale pi fò, di sa ou fè. Ou t ap peze pye yon moun, kòman ou fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske l ap chache yon detant. Ah, Obed, Se men l ap voye. Ban m di w, ban m di w, talè. Gen kote ou rive, ou bay genyen, ou reziye ou pèdi. Non, mwen m reziye m genyen. Ou reziye ou pèdi. Wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay genyen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè apre sa? Epi ou menm w ap peze kou l. Apre sa, lè. Non, mwen pa peze kou l. Ou pa peze kou l? Ok, m gen yon kesyon pou nou mesye yo. Èske nou se yon gwoup gang? Èske nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. E poukisa fè ou vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w la? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te rive fini, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. Èske ou regrèt? Ki kote, ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen, nan riyèl a Sezè. Nan riyèl a Sezè, lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Premye fwa, premye fwa w t ap fè bagay avèk li, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa, poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou pral kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Lè l pipi, li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè li. Oh non, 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 non.